Pandan ke vrèman vre nou wè Florence kounye a nan VH1, bèl bagay. Se pa fòseman VH1 nan Florence ladan li, men antank Ayisyèn ki nan yon bagay etranje, se pa sèlman fyète mwen l fè, l fè fyète yon pakèt bann Ayisyen. La pa gen afè de kan, pa gen afè ke m pa zanmi sa, m pa la, men moun nan li leve drapo l yon kote. Se a felisite! E a felisite! M ka rele w ti kriye pou VH1. Èske w konprann? So pa moute la, se paske kounye a m gen timoun, kounye a m ap elve. Mwen bagay sa yo pa pou mwen. E pa moun ki fè m pè moute moun la. Sa k pase? Dat moun ap di m kaka sou entènèt. Se di de twa betiz ki pa fè m pa moute sou entènèt, ti bagay moun ap di. M p ap site non, men m ka rele w ti kriye VH1. Avèk tout malpwòpte k ap pale kaka. Paske gen de bagay k ap fèt nan Facebook yo lèd. W ap wè yo menm ou te konn ap swiv yon moun depi lontan. Potansyalite l genyen an te ka itilize li fè bagay ki pi bèl, ki pi pwòp nan figi moun. W ap gade vrèman vre moun nan tèlman fè malpwòpte, l tèlman fè bagay sal. Nenpòt moun depi w gade moun nan, ou wont pou w di w fanatik moun paske ou vin sanble kokorat. W ap gade ou menm. Pandan ke y ap voye flè, men yo pa wè mwen menm ki te pran yo nan yon ti estanda tou piti, tankou yon vye sal rad, tankou moun pa t menm te konn bay valè sou Facebook. Mwen k pran moun nan, m pote l sou do m, m pa di mwen non ki fè l atis, li te gentan atis deja. Men gen de limyè alepòk se mwen ki te konn bay yo. Moun itilize limyè a, li vin nan Reyini, li gen zanmi Reyini ki fanatik li kounye an la, epi kounye an li fè sa gen pou l fè. Men w ap gade tout tan sa w ap batay, ou pa t batay pou sa. Ou te batay pou moun nan, non estanda, paske lè m byen avèk ou moun mwen menm m toujou vle byen pou moun. M toujou vle ou fè avans. Men moun lakay mwen kapab di w sa. Wè mwen menm gen fanm anndan lakay mwen, m toujou vle pou l pi wo pase m. Menm si m gen, fòk li gen egal menm jan avè m tou fò m moute l pi wo. Se konsa m ye. Men w ap gade aprè konbyen ane ou fin batay nan yon mouvman, e pa pou ti sa pou w ap kriye kounye an la. Se pou w wè moun nan w ap gade figi moun nan ale, li domine pa yon moun ki te pretann ke se li, li pa t gen palmarès, yon moun ki pa t anyen. Jodi a Bondye fè l gras li pase yon kote. E nou tande l ap fè kontak gwo moun, se bat bravo, men menm si m te nan plas moun sa yo, m t ap fè kòmsi m pa wè. M pran pòz m ap regle yon lòt bagay, èske w konprann? M fè kòmsi m pa wè. Kounye an la, lè nou tèlman wè bagay la frape nou, nou pran pòz nou milyonè yon fason pou n ka montre se pa anyen, m gen lajan, m vin, epi pa vre. Tout sa ke n ap di, nou t ap di yè yo, jodi an nou vin fè tout moun wè ke se manti nan manti nou te ye. Nou pa gen yon goud vre. Moun ki gen kòb pa ka ap fè ava dèyè ti malerèz ki pa gen kòb. Ou pa ka di w gen milyon epi kounye w prèt pou touye m, pou bat mwen pou ti sak nan men m nan. E w ap wè moun nan ap di w l gen kòb, w ap wè posti li, fason l ap viv pa montre moun li gen kòb. Ou wè Nèlin, Si Neline di w li gen kòb m plis kapab pran Neline kòm moun ki gen kòb pase lè w wè l ap fè live ou wè bèl mèb li, ou wè kay li, ou wè moun nan li toujou monte avèk yon potansyèl. Èske w konprann sa m ap di w lan? Ou wè moun nan li menm li gen yon fason ke li menm li prezante tèt li devan tout moun ou pa ka ranse pou di l pa gen lajan. Men gen de ti malerèz ki sòti lwen. Ou wè ti malerèz pye blanch lan lè l sòti nan mizè, li konn sa k rele mizè a vrèman vre. Lè w wè l resi gen yon ti kòb nan men l, se kòmsi l pran tèt li pou Bondye. Respè w te konn bay moun sa a, mwen menm, m se moun ki respekte moun. M ba w respè, men jou w pran respè m ou pase l anba pye m, m p ap gen respè pou ou ankò. Ou wè w vin lè w bay moun nan respè, l panse se pòpè l, afè de kot. Kot kisa? E pa bèt k al nan kot. E w ap viv, men m ap viv nan state New York, e pa konsa w rele moun nan kot. Èske m di m ap touye w? Èske m poste foto? Èske m pale de ou? Non. M gen dwa pale de ou. Men m p ap site non. Pase m p ap bay valè sa a. Se kounye a m wè moun, lontan w wè pou moun te gen limyè, lè w antre nan kan sa a, w di, a gen limyè, ban m vin wè si m a gen de twa kliyan pou m vann. Kounye w wè se moun nan k ap kouri dèyè limyè moun. Kounye a m p ap vin mete enpòtans sou non moun pou m ap vin ba w limyè la, m p ap janm site non. Bon nou konn di betiz pase mwen. M jis kite nivo a. Paske lè m te nan yon nivo, m t ap monte. Mwen presyone moun avèk tip de cho m ap fè. Kounye a m te konn ap kouri dèyè m pou langèt manman w e cho betiz m te konn ap fè. Pa m te konn di, a m p ap vin poste live ou la paske se cho betiz, zen pete. Bon men kounye a nou pran zen pete lan men m, nou diplome ladan l. Èske w konprann? Ayisyen ap pale w mal wi de bagay w ap fè ki pa bon, e manti, se pou l kapab swiv ou. Kounye a nan enèji sal la ou vin parèt sal ti kokorat. Ti ba atè, atè a la. Lòt jou m ap gade figi moun k ap kriye. Ti kriye VH1. VH1 ou pase ladan l, se yon pòt li ouvè pou ou. Li ka mennen w lwen. Si Florence konn sa l ap fè, l ap mennen l lwen. Cardi B te pase nan VH1. Se yon pòt douvèti li ye. Men dat nou te la, VH1 te la, nou pa t janm te enterese, men kounye a n ap batay pou nou antre nan VH1. Se yon salte li ye. Men pwoblèm n ap batay, men se moun ou t ap minimize a. E moun nou t ap minimize, nou t ap desann li, e te di ke n ap pote kot pou nou an la. L ap fè ti afè l pou l pase, kite l pase. E l deja pase l ale. N ap kriye. Se la. Nou sanwont menn. Gen de moun m ap mande se si mwen pa t konn kalwa fwèt chyen. Pou kaka m konnen ki fèt la, kaka nou di Florence tou. Kaka nou te konn voye m di Florence tou pase men telefòn mwen tou la. Epi kounye an la pou wè jodi a n ap vin wè se te neryen, se pa t anyen, èske w konprann. Mwen menm m ta Florence m ta wè. Men si yon jou m ta wè Florence nan pale avè nou yon jou, monchè Florence konn manje kaka. An jodi an la nou ta vle antre menm kote avè l pou n ba l gwa, alòske nou bliye n te di konsa n ap pran trip li pou n fè soup. Tchè! E di moun Facebook menn, se youn nan rezon ki fè ke gen de bagay m fè rekil, paske gen de moun ki vle fè m sanwont menm jan avè yo. Wè men menm gen de bagay m fin di yon moun, depi moun nan ap fè bagay ki bon, menm lè w te lenmi l, w ap bat bravo kanmenm, men w ret nan liy ou. Men nou menm nou egri de sa moun nan ap fè a, nou sezi. Paske nou te konn ap desann moun nan, nou vle antre menm kote avè l. Mwen menm m pa bezwen antre nan Flow Nation. Bon, men sa m pèdi. Bon, kounye an la, bon, men menm pou kont pa m gen kan pa mwen, m gen ti afè pa m. Tout moun sa yo se anba m la m yo te ye. A m pèdi la. Al nan VH1 sa la piti lou. Èske se yon chèk y ap ba ou? Èske se kòb ou pral fè? Kounye an m bezwen lajan pou fè sa m pa konnen. Sa fè m travay di. Bil pou peye, èske kounye an m pral nan mete rad sou mwen, al pran avyon, achte frechè nan, se kòb nan pòch mwen m al nan VH1. M pa bezwen bagay konsa men. Kounye an la, ou konn wè lè w fin granmoun nan yon bagay kounye an la w ap distrè w kounye an, m ap distrè m. M vin la m bay opinyon m lè m vle, m pale lè m vle. Men pa vin ban m presyon pale kaka bagay sela. On moun ou ban m respè, m ba ou respè. Ou depase lè m ap plen moun, w ap sezi wè sa. W ap sezi wè sa. Paske ayisyen an konsa l ye. Lè ke ou mete w dousman menn, ou bay moun nan respè l pa konprann sa l ap vin moute sou ou. Moun ka met baboukèt nan bouch mwen poutèt kot sa k te kot la. M vle wè moun rele m nan kot mwen menm. M vle wè moun rele m nan kot. Paske men gon pakèt bann grapya lè moute sou Facebook. Ou pa wè sa yo fè Ralph? Kisa yo fè Ralph? Ou Ralph pa ka moute si se la. Non, m deside pa moute. E pa moun ki fè m pa moute. Telefòn mwen nan men m, miksè m nan men m, afè m nan men m. Gade figi m byen si w wè m kann pè moun. Masonlòj pa kann pè moun. Aprann sa, masonlòj pa janm lach. Ou mèt wè m pa pale, m ap regle afè m pa anba. E m pa janm bliye yon moun. Si w pa vin ouvè, pa vin ouvè kò nou sou mwen paske sonje se chou n te ye. Sonje ke se chou n te ye. Nou parèt trè lèd. Èske w konprann? Bon kounye a moun nan e li menm l ap chèche. Ebyen kounye a m tande ou m te sonje m te vle tounen. Nan kisa? Gen de bagay se epòk yo te. M fèt ap vin la, anwan nou te gen pwoblèm avèk yon moun, nou rekonsilye avè li, epi bon, nou viv tankou frè ak sè. Poukisa? Paske nou montre ke vrèman vre, nou pa t gen pwoblèm vrèman vre. Lavi kontinye. Men kounye an la, pa vle di konsa ke apre tout sa k fin pase kounye an la, ebyen men m gen twòp tan devan m, m se yon papa enpav. Edit tchoul se bèl bagay. M pa fè tchoul ankò. Pase ayisyen lè wap met tèt ansanm avèl pou avanse avèl li di w se tchoul. M pa fè tchoul ankò. Djòb tchoul la m pa fèl ankò. Nan tout moun se fokis sou tèt yo. Gen moun yo pa konprann lè laj ap monte sou tèt yo. Depi w nan fon karantèn ou papa, se kòmanse pran men w. Chita la fokis sou pitit ou. Èske w konprann? Tout timoun piti ranse. Men map mande men menm poukisa gen de moun kap gen de moun sou Facebook yap ba yo valè. Menm valè m wè gen de kokorat kap ba w la m pa ba ou l. Tout moun ranse avè w, tout timoun piti ranse avè w. Ou pa gen etik. Kiyès ou ye? Ou wè nenpòt moun vini ou bwose dyòl sou pitit ou tout bagay sa yo. Lè w wè w ka bay pitit ou jistis wa pale a moun. Lè w di gen bagay kap pase sou nèt la l byen fè m mal. Mwen bay timoun m pa renmen moun ap foure bagay timoun men gen de moun ki fè ap plede ranse ak pitit li se paske li menm li pa fè respè l. Moun pa ka vini pou ranse ak pitit fi m. 1, m konnen timoun nan gen yon laj li genyen, se lekòl li sipoze ye, rezo pa fèt pou li. Yon lè l ka parèt, hello everybody! Men gen bagay timoun, rete nan liy timoun ou. M ap fè chawony sou Facebook, pitit mwen pa bezwen la. Nenpòt vakabon, yo ranse ak pitit ou, yo lave djòl sou pitit ou paske konnen se sa ke yo ka fè w fache, yo ranse avè w, epi kounye pou moun ap vin ranse avè mwen menm. Non ti pò, wè nou menm ki la ki malerèz k ap fè efò, k ap bat dlo pou fè bè, nou fè respè nou, nou gen enpòtans pase yon pakèt bann malpwòpte sou entènèt la. Y ap fè kaka nan kominote ki pa menm itil yo anyen menm. Kisa kominote ayisyèn nan genyen? Aprè 20 tan, 30 tan, yo bliye w. Okontrè pèp ayisyen ap griyen dan avè w jodi an la, demen yo pral rale tout sa k te konn fèt sou entènèt, mete l nan figi moun pou di kaka w te konn fè wi. Kaka, sa e kaka te konn fè. Ki respè? Pa gen respè. E di, lè w wè m ba w moun respè, paske m sivilize, m konprann. M pa vle moun pran respè m ap pase anba pye. M pa reponn pa vle di m pè w. Scorpion nou bay moun tan. Men nou pa janm pè moun. E lè n ap pike w, lè n ap pike w, w ap tonbe. Paske scorpion se yon bèt ki vrèman e. Ah, gentan tcheke moun sa. Ah, gentan tcheke moun sa. Èske w konprann? Lè nou pike w, pran pwazon, tonbe. E pa yon ranse la. E granmoun sou nou. E granmoun sou nou! Lè fini laj mwen bann fè deran avèk ankenn bann enpav sou Facebook. Èske w konprann? Men menm premye moun mwen ki gen lajan ki enpav konsa. M ta gen 40 milyon, m ta gen 50 milyon, monchè nan gwo bis mwen ta rete. M pa t ap gen tan pou Facebook tou. M pa t ap gen tan. Sou Facebook chaje milyonè, enwan, kole ak rache. Èske w konprann? Yo plen pwoblèm wi. Se kou gen pwoblèm kounye an non te biw peye 200 mil yo pa menm ka bay li menm. Yon moun kap fè kaka sou entènèt. Epi ou menm ou panse ti kal ti kal kòb wap fè a pou peye bil ou panse ke m te ka di w ou pap viv vre. Fè okipe moun kap fè kaka. Yap fè kaka nan fason yap montre w gen la pou ka vòlè sak nan men w lan. Paske ou pral di ah m pa kwè lap fè bagay konsa l gen kòb manti, 10 goud ou a lap vòlè l. Èske ou konprann? Èske mwen tap konn sa w kote sou sa li travay? Ret nan wòl nou tande. Ranse pale kaka pakèt bann radòt. E nan kominote sa mwen nou sou moun nou frekan konsa. Pou degouden moun nan gen nap vin pran son pakèt afè. Non vye kominote aprè 10 an 20 an ou bliye w la. Gen moun ki te fè pi mal. Pè ti malerèz ki sòti lwen ki sot nan mizè a. Menm yon ti manje l ba ou li plen. Kaka. Men kaka pou wè sou Facebook wi. Mwen menm kann la, ou wè lajan m ka difisil m ba ou paske m gen bil pou m peye. M bay manje, m ap plen vant ou jiskaske ou sou. Men malerèz ki sòti ba Ayiti a ki te nan mizè a, l ap repwoche w pou ti kal manje. Mwen ki pa renmen manje kay moun wi. Mwen ki pa renmen manje kay moun wi, nan fòse wi. E pa bagay ki fèt kòmsi chak jou non, yon lè, m konn konbyen fwa. E anpil fwa non. Yon fwa wi. Ti manje, ti bagay, bann grapyay. N ap toujou rete moun sal, bann kokorat. E la pou n rete avè m la. M pa di gade, menm kòm m pa mèt desten, m pa di pral nan VH1 non, men apre nou prale. Apre konbyen sezon, lè yo pa kapab ankò, n a resi ale. Konprann? Karma k ap frape bonda nou. Pran pòz nou pa kèt afè n ye. Kèt bann ti malerèz, non vye kominote, pa ayisyen n ye la. E pòv nou ye wi, efò n ap fè. Ann kale kò sou moun la. E granmoun sou nou. Epi si gen si gen swit pou fèt, m pa gen pwoblèm, m ap fè swit a moun.